5 goud grangou menn. Kraze m mesye. Jan m te konn ti pyè jiska voye w la papa m pral manje wi mwen. Konn pou tout nèg frè m. Pral manje wi papa. Se ala lavi mesye kowonaviris sa mesye. Kounya la si w pa fon rezèv lakay papa pou w fon ti manje la pou w manje frè m m pa konn jan w ap fè papa. Nan tan sa frè m se manje se rerès. Se kiyès? Ah monchè, e pat nan monchè, ou konnen m konn te fè lè sa wap se bon monchè, e pat nan monchè. Ah bon? Ou fè ou byen, ou antre, antre, antre. An men antre ou frè m. Oh, patnè pa m? Oh! Sa k gen la, sa k gen la patizan? Ou konnen la. Kòman nèg ye la papa? Nèg poze wi la. Ah monchè, bon, depi avan m ap pede rele w sou telefòn m pa ka wè w menn, pede rele w m pa ka wè w menn, sa k genyen menm papa? Nou sa frè m, nèg la frè m, nèg pa fè anyen, nèg chita anndan kay tout jounen papa, ou konn afè de kowonaviris sa papa. Pa gen pwoblèm. Nèg pa sot deyò menm non frè m. Tout kote papa yo wala menm. Epi m pa bon manje papa, e ti trip k ap manje gwo trip la ba la. Frè nou di m bagay frè m, w ap manje la menm, sa k genyen pa gen anyen la. Monchè frè m pa bon manje, m bagay m t ap pran la frè m, monchè gentan fini wi frè m. Pa gen anyen non. Gade parèt anreta menn. M parèt anreta frè m. Se. Gentan fini lontan sa frè m. Pa gen anyen non papa. Y'a pa lakay la, m lakay la menm tout kò m grate m, tèt mwen grate m menm tèlman m grangou papa, e mwen konn vin la menm moun fò men nou bay lanmou menm menm kanmenm. Yo kout papa. Men mwen la e mèt, gade mèt 25 goud m la papa. Pase pa gen anyen menm non frè m. Anyen baz. Pa gen anyen ditou, m blanch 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 blanch. M pa gen anyen menm non frè m. Se jan papa m bay la mesye, fò nou bay manje la menn. Monchè frè m. Si w pa gen anyen lakay ou frè m ou fè erè paske m pa gen anyen la. Sa e talè a la matant mwen frè m ki rele m vin pran bagay, m di m pran l la men m fin manje l la fini. Sa m fè la? Ebyen, epi ou konnen jan m santi m grangou an la, m p ap rete pou anpil tan non. Ou konnen wi baz, se jan sa ye frè m. M pral kay kouzin mwen an wala m wè sa m ye tande men. Mwen degaje w non frè m. Ebyen oke baz. Ok, ta byen. N a wè demen si Dye vle baz. Oke. Tonnè! Sa e lè manje vi, e lè manje bagay, e lè a pou l parèt la, nèg gen defo. Li visye. Chèf, m di yon bagay la, papa, men sa k genyen? Oh! Patnè pa m. Se te ki manje menn bagay. Aprè w konnen bagay yo konnen kounya frè m nan kan liza frè m kounya ou byen menm si w ap manje yon bagay papa fò w fè yon sot pase rès la m fè yon bagay monchè. Anben, anben, anben kanmenm m met yon bagay. M met yon bagay monchè. Si. Mwen yon bagay frè m. Ah monchè antouka kòm e patnè a patnè menm map pran bagay antouka ou fè bon tou menm map manje kanmenm mwen. Non mwen pran bagay frèm. E m konnen menm lè bagay kolera konnen kolera monchè bagay kolera sa mesye li fè tout nèg vin rèd tout nèg vin bagay nan men nèg mwen ti kalman yo paka gen anyen pou manje non menm oh. Non yo bay yo kounye a yo frèm. Non frèm menm. Mesye. Bon, ap banm do. Ou konnen baz. Sa vle di pale, pale, ou konnen n ap pale, n ap pale, m pale pou chalè a mwen sou ou menm. Konnen ba li yo frè. Men lòt. Mesye. Bon, nou te fè gou konsa. Li gou. Mwen pa m te grangou. Bagay yo pa swe pou li frè m, bagay yo pa gou non frè m. Ou pa swe pou li bagay yo pa gou non frè m. Mwen pa pran toujou. Konnen fon ti bagay tou bay mwen. Mwen fon ti bagay tou, mèt fon bagay tou. Jan m te grangou la. Nan tan sa frè m, ou konnen kounya e manje se rès frè m. Ou kont ou frè m. Ok frè m. Toujou kont ou. Men ok wi frè m. Ou konnen bagay yo ye papa. E bouch ou bon. Ah, e kounya frè m, kounya fò m di manje se rès frè m. Nan bagay nan tan ki sa frè m kowonaviris. Se pa ou konnen. Men telefòn nan m te bliye men. Men men nan. Men nan nan kwaze men. Men nan kwaze. Fò lave men w, papa, lave men w, kontinye lave men w. Ou konnen bagay yo ye frè m. Ta byen baz, pa m. Lave men w, papa. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi baz, pase wè m. Ok. Visye, nèg defo. Sa e lè nan pòt la li souye men lè manje ap fèt li menm poul parèt.